Mizè, grangou, chomaj, ensekirite, donk rate gaz la, donk se tout ansanm de pwoblèm sa yo yo t ap e donk manifeste kontre yo. Alò nou remake kawotchou k ap brile o nivo de Pon Syèl. Donk se konsa vil la leve pou maten an. Donk gen de zòn ki pa gen pasaj tankou Pon Salomon. Men nou remake gen kèlke moun ki ap ravitaye nan mache a. Donk yon fason pou yo kapab mete kèlke pwodui lakay yo. Ok, gen boulva la la, donk ki vrèman gen anpil moun akote lari an. Kolon! Bon bagay! Alò, e, donk se konsa sa ye, e, nan vil la. E, donk nou remake, nou remake ki vrèman bare. Ban m fon ti desann pou kapab pase. Pa vrèman gen pasaj o nivo de boulva la. Donk, nou poko konnen o kou jounen an kijan sa ka ye. E donk, nou la, e nou la, nou la, e pou nou fè w viv, e kijan sa ye. Nou poko konnen o kou de jounen an kijan sa ka ye, èske bagay yo e ka pi konplike, èske ka pa gen pasaj ditou. E deja, e genyen kèlke zòn nou wè ki pa bare. E genyen kèlke zòn tou, pa gen pasaj ditou. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Alò, e kòman sa ye, kòman sa ye? E se premye nivo, se yon medya an liy. Medya an liy, bon, se Makana ki k ap pale Kanari pa sou chen mechan pa visye, nou menm lan boulva, nou kanpe an bon 18. Paske nou gen tout ti mesye boulva yo la ki lan inivèsite jodi a la. Yo te mete lekòl la pou 3, 5 sektanm, jodi a yo mete l pou 3 oktòb. Pou nou menm lan boulva la, Makana ki ap di sa, pa gen lekòl pou depatman Sid. E toutotan ke Matisan pa debloke, p ap gen lekòl lan depatman Sid. E pou le gran Sid, toutotan ke Minis Maniga, Ariel vòlè figi di, ak tout Daniel konpè ti vòlè k sot Matisan vin tire sou moun Okay, kote ke yè gon dam Kafou Braye k pran 3 bal lakay li chita, mesye Eldorado Nissan Frontier a ki tire, dam nan pran 3 bal, se yon Nissan Frontier, lè nou di Eldorado se paske chèz li a se dolando, kounya nou bal non Eldorado, li touye, li tire, gon dam ki pran 3 bal, Kafou Braye yè, se Daniel Konpè, bakòp lapolis, Daniel Konpè toujou di se Richemond k ap tire moun, Richemond di se Daniel Konpè. Enben jounen jodi a nou menm lan boulva dè 4 chemen, nou pran inisyativ, nou bloke boulva jiskaske Matisan debloke. Menm avyon pa gen dwa vole. Men èske nou panse sa n ap jwenn yon solisyon avèk blokaj la? Tout solisyon an, toutotan ke nou pa jwenn repons gouvèneman sanglinè, vòlè, oligat, kowonpi sa yo, nou menm lan boulva nou p ap debloke. E nou menm, wout dè Tòbèk, baz Tòbèk kenbe la, baz Simon kenbe la, baz Anwo Fogas Laurent kenbe la, nou di tout gran Sid la ann kenbe la, paske batay la se kòmansman, se poko fen an. Sa se plan A, plan B, nou poko rive lan plan C a. Lè n rive lan plan C a, se kraze nou pral kraze. Nou poko sou kraze, e nou pral kraze. E nou di lapolis, nan depatman Sid, jiskadojou yo gen yon bon konpòteman. E m ta swete ke yo kenbe konpòteman ke yo genyen an la. Pou yo pa tire sou pèp la. Paske nou menm n ap batay. Nou mande chanjman. Galon gazolin ap vann 650 dola la. Galon dizèl 400 dola. Jodi a la? Wi, nou pa ka jwenn li. Gouvèneman, m t ap tande komisè gouvèneman de Pòtoprens, ki se mesye Jacques Lafontant. Li di l te gen 33 kamyon gaz li te jwenn nan Vare. 33 kamyon sa yo, nou bezwen konnen nou menm nan depatman Sid, èske Okay pa t gen pou ladan l? Kòman fè mache fòmèl la pa ka jwenn gaz pou mache enfòmèl la gen gaz? Jounen jodi a nou gen yon ponp gazolin la, menm yon tak gaz nou pa gen. E depi l gen gaz nou menm n ap gen gaz nan boulva paske mwen menm boulva se mwen ki kontwole l. Avèk tout ekip mwen an ki la. Jodi a pou w ap gade yon nèg ki gen ponp li pou l ap achte galon gaz 400 dola, 500 dola, 600 dola pou l met nan dèlko, pou l nan otèl li. Sa pa dwe fèt. E nou mande delege Ketman Estill, nou ba w yon ti amòsay, kòm ou te di pa ka gen mouvman nan Okay. C'est ma famille. Nou ba w yon ti amòsman. E ou wè yè nou mete yon blokis baryè devan lakay ou. Nou di Ketman, ou di wout Tòbèk la ap fèt jiska Tibiwon. Nou ba w dèle jiska 15 oktòb. Si pa gen anyen k fèt, tout moun ki konnen k ap travay nan biwo leta ret lakay yo. Paske nou menm, n ap bloke depatman Sid jiska le gran Sid pou pa gen pasay. Paske jodi a, timoun pa ka al lekòl. An nou di m 3 oktòb lekòl. Kòman yon paran pral peye 40 dola taksi pou m sot sou boulva, m al lakay mwen nan Jeneral Mayon m peye 30 dola taksi? Pa gen gaz. Men se pa chofè taksi a non k mete l. Se sitiyasyon gouvèneman vòlè kowonpi, oligat kowonpi yo. Kòman pou gen 5 fanmi nan Pòtoprens k ap kòmande machandiz, tout bank ki nan peyi a se pou yo. Jodi a, Dòsena te di 11 fanmi, Jovenel pa t ka deklare. E nou menm, toutotan ke nou pa jwenn avèk 11 fanmi sa a, nou menm nan 2 gran Sid, nou p ap debloke. Mèsi medya an liy, nou la se Makanaki, Kanari pa sou, chyen mechan pa visye, e n kontinye batay la jiskaske Matisan debloke. Depi yo pa ban n repons Matisan, nou p ap debloke depatman Sid. Alò, youn nan bagay ki genyen, èske kòmsi daprè nou menm, ki solisyon nou panse ke kòmsi ki te kapab pi dirab pou nou menm andedan kòmsi sosyete a la? Men tout sa ki dirab pou nou, se lekòl la. Fòk timoun al lekòl. Paske m gen pitit mwen ki pral fè setyèm. M ta renmen lekòl. Men pou m voye pitit mwen lekòl, m pral peye plis ke 200, 300 dola wi pou m voye l lekòl. Jodi a yon ti sak diri, ou te konn peye 200 dola, e 890 dola l ap vann. Yon sak siman, e 300 dola l ap vann. Jodi a dola ameriken an monte, yo desann dola. Swadizan m tande Bank Mondyal di yo mete 8 milyon 500 mil dola yo enjekte sou le mache. Yo mete 5 milyon 355 mil pwen 63 santim pou mesye gaz yo e komès. Jodi a m poko wè anyen. Kòman timoun pral lekòl? Kòman moun pral manje pou voye timoun lekòl? Se gaz! Epi desann siman, desann fè a, desann diri a, lavi chè a. E dola 50 kale nan mouda lafamiy Mateli. Nou mande tout dola yo voye sot aletranje pou popilasyon an, depi yo pa bay li an dola, nou menm nou pap debloke le gran Sid. E Makanaki di l, e m kanpe dèyè l, nou pap debloke le gran Sid, fòk nou jwenn dola. Afè pou yo voye lajan pou nou, pou se an goud y ap ban nou l la, nou pa ladan l. Se an dola pou n jwenn li. Tout biwo transfè pou ban nou l. E nou mande popilasyon an, Makanaki di l, pa voye wòch sou magazen moun, pa atake biznis moun. E tout nèg ki atake biznis moun, k ale nan biznis yon moun, k al nan magazen yon moun, lapolis met bal nan mouda w, Makanaki pa reskonsab. Men si ke n ap manifeste sou beton an, lapolis tire nou youn, Makanaki pran reskonsablite nou, menm o nivo medya entènasyonal, o nivo sektè dwazimen entènasyonal, Makanaki ap ede nou pote yon plent kont nèg k ap tire sou nou. Paske jounen jodi a, nou vle peyi a libere! Li te 9 depateman, li pase a 10 depateman. Paske nou genyen depateman Nip. Jodi a kòman fè ou gen yon grenn komisè ki se yon komisè nasyonal, entènasyonal, miltinasyonal ki rele komisè Muscadin. E se sèl li k ka pran plezi l atravè depatman Sid la la, malgre li pa chèf lan Sid, men se ti nèg boulva. Muscadin, li kite Miragwàn bay ekip nèg k ap manifeste kont lavi chè, kit ou di viv, kit ou di aba, Muscadin di yo degaje n. Si nou kraze, nou brize m ap arete n. E m kanpe nan do Muscadin pou sa l di a. Nou menm, nou pran inisyativ, n ap manifeste nan boulva e n ap pwoteje tout biznis ki atravè boulva pou anyen pa rive. E nou pa ap asepte okenn nèg soti, kèlkeswa kote w soti, pou w vin enfiltre lan mouvman nèg boulva ap fè a la, pou nou vin atake biznis nèg lan boulva. Paske, yon biznis, majorite nèg ki atravè 9 depateman yo, se detayan yo ye, se ti biznismann yo ye, yo pa gran nèg. Si n ap pale de gran nèg, gran nèg se nèg ki gen lè gran bank de Pòtoprens, se nèg ki genyen tout batiman y ap debake, se nèg ki ap fè kòmann machandiz, ki gen yon konflizyon. Jodi a gade yon konflizyon antre siman Semèk e Flamengo, kote ke siman Semèk la, li debake Tigwav, Flamengo debake Pòtoprens. Anben, kòman fè ke jodi a, se Semèk e Flamengo? Yo fè yon mwayen pou Flamengo pa rantre nan Sid, pou l rete a Pòtoprens. Si ke direktè depatmantal lapolis la, e komisè Ronald Richemond, c'est ma famille, pa t nan konminezon avèk le gang Matisan, nou menm lè n ap bloke, nou te fè 29 mas, yo vin tire sou nou. Mwen menm se yon nèg ki te viktim, ki te pran 2 katouch kawotchou nan tèt mwen, youn agoch, youn adwat. È di ke m te gen doub limyè siyal. Se sa k ta fè pou m ta kite batay la, paske fanmi mwen pa t vle. Mwen menm m ap mouri mò batay e m ap mouri sou chan batay avèk fizi m ki prente o chan batay. E jodi a, nou lanse yon vilbant apèl ba delege Kent Nòdwès Senvil, komisè Ronald Richemond, direktè depatmantal ti figi di k rele Daniel Konpè a, nou bay defi pou yo tire moun nan depatman an. E lè sa nou pral monte yo, se plan B ak la, se barikad, tout moun leve barikad nou. Lè nou pran yon machin, nou kwaze l nan lari a, pa eklate kawotchou l, pa kraze l, men kwaze l nan, nou ka etire van ladan l. Nou kwaze l, nou etire van. Mwen menm m ap vin ak konpresè m ap ba l van. Paske li nan menm mizè avè nou. M ap di ke popilasyon an, ti bak machann, bank bòlèt moun yo pa kraze l. Ou ka bare avè l, pa kraze l. Si w kraze bagay machann malerèz la, se pwòp tèt pa nou nou atake. Si jodi a nou gen pou n atake, nou pral atake lè de senatè, lè depite, lè majistra, lè direktè depatemanto, lè direktè jeneral, lè sekretè deta. Se nèg sa yo k mete n nan sa yo ye a, paske yo lan bon kouvèti. Alò, kòman nou konte atake yo? Paske anpil pale ki toujou ap fèt, yo di se senatè, se politisyen, men se kòman nou konte atake yo? Jodi a, n ap atake yo medyatikman, rafine, dyanestik. Se kòmansman plan B a la, barikad. Plan C a, lè nou prale, se Makanaki k ap pale, l pran responsablite l pou l di l. E m toujou di yon nèg ou bezwen, ou pa bezwen voye lapolis dèyè m, ni komisè a rele m, m ap vin jwenn ou nan biwo paske m gen kran. M pa lan vòlò, m pa lan touye moun. M pa nan asasine moun. M ap fè yon batay pou le peyi. Paske peyi a jounen jodi a, nou pa ka rete nan sitiyasyon ke n ye a. Tout atak nou pral fè, nou pa gen okenn biwo leta ki pou ouvri nan depatman Sid toutotan ke Matisan pa debloke. E nou voye yon mesay ba staf ki ap antre avyon lan depatman. Mwen di staf sa, lajan avyon sa yo e Pòtoprens yo rete nan men gran nèg. E pa pou depatman Sid li ye. E nou mande, tèminal gaz nou genyen lan Flaman de Kavayon, nou mande fòk yo ban nou l. Nou genyen pò Sen Lwi de Sen Lwi di Sid, nou mande fò yo ban nou l. Nou gen ayewopò entènasyonal Tousen Louvèti, Makanaki mande fòk yo ban nou l. E nou mande fòk gaz la sou le mache pou tout malere malerèz ka jwenn gaz. E nou mande tout etidyan, jèn 18, 20, 25 an a 30 an, pou yo jwenn mwayen pou yo entegre yo lan batay la, pou nou soti tèt nou nan sa ke n ye a. Paske batay la se batay lajenès. Li pa batay Makanaki. Paske Makanaki fin granmoun, li pral mouri. Li pral kite larelèv pou pitit li. E jèn k ap vini yo, se pou nou pran larelèv pou batay la kontinye. E fòk nou jwenn yon solisyon. Ariel Henry, yon peyi an kriz, li pran avyon, l ale Ozetazini, l al negosye avèk oligak kowonpi, kowonpi Core Group parèy li yo, e li di li pral de envestisè pou envesti nan peyi Dayiti. Lan eta peyi sa ye, mesye lè jounalis. Se kòman w konprann vwayaj premye minis la? Vwayaj premye minis lan, li fè zewo sou tout laliy. Zewo pa nòt. Men zewo se pi gwo lèt ki gen an pami tout chif. Lè w ap di 10.000, 20.000, 30.000, 40.000 milyon, zewo a vin sanse plis pase tout. Men zewo pa nòt. Kòman Ariel di m ou peyi an kriz, ou kite yon peyi, ou di m w al negosye pou envestisè vin envesti nan yon peyi? Ki kote envestisè sa pral vin envesti? Paske tout nèg nou gen ki t ap envesti nan peyi a, jodi a, nèg sa yo arive a Dominikani, kote ke Dominikani voye 18.500 konbyen rapatriye ayisyen retounen la. Jodi a fò n bay, fò nou bay Lèzetazini, nou gen 3 peyi ki mete n nan sa l ye a. Le Kanada, Lafrans, Lèzetazini, se yo k mete nou nan sa n ye a. Se yo k fè jounen jodi a, Ayiti pa ka devlope. Ayiti la belle des Antilles sou Dumas Estimé, yo te di ke la ville des Cayes, la plaine des Cayes, revenue à la Havane de Cuba. Jodi a, èske la ville des Cayes, la plaine des Cayes, revenue à la Havane de Cuba? Èske peyi Dayiti, la ville des Cayes, èske l revni la belle des Antilles, se la belle des fatra, des poubelles, des morts? Se sa mwen wè. Paske nou pa gen nèg k ap panse pou nou. Nou gen yon pakèt depite, senatè nou voye al reprezante nou. Jodi a yo pa fè anyen pou nou. Yo kite n lan menm sa ke nou ye a, lan menm vakasyon nou ye a. Jodi a kòman pou ke, pou di ke m ap sot la m pral Jeneral Mayo, m ap yon taksi pou m pran l pou m ba l 30 dola. Men si m pa gen 30 dola, si pye m fè m mal. Se sa k fè ke m mande sektè inivèsitè a, batay la se pou yo. Lajenès k ap vini, batay la se pou yo. Nou p ap kraze, nou p ap brize, men n ap bloke jiska nouvèl òd, jiskaske nou jwenn rezilta lan men gouvèneman kowonpi a. E nou ap voye yon mesay vibrant ba Daniel Konpè. Depi yon moun viktim nan depatman Sid, Daniel Konpè, n ap mache pran yo. Nou te fè 86, nou fè 91, nou fè 2004. Nou wè kòman tout lapolis, jandam, makout lage zam y ap kouri. E Makanaki di l klè, n ap batay san vyolans. Mande popilasyon an bloke san vyolans. Pa atake biznis moun, pa atake ti machann malerèz, pa al nan depo moun. Tout moun k al nan depo moun yo pou lapolis. Nou klè dèyè l. Men n ap fè yon batay medyatik, rafine, dyanestik pou nou soti peyi Dayiti lan jan l ye a, paske nou bezwen dèzòm ki kapab, ki pou ede nou. E si jounen jodi a, nou gade nou wè, apati de vandredi, nou pa jwenn yon repons, apati de semèn lendi ki pral antre pou nou pran 10, 11, 12, batay kraze a pral fèt. Ki repons w ap atann? M ap atann repons, fòk gouvèneman pale. Dola 50 lan, fòk li retounen vin jwenn pèp la, nou pa jwenn li. Dola ameriken, lè yo voye l ba pèp la, yo pran goud sou li, lè w al achte l, ou pèdi 90 pousan anwo l la, fòk yo ban nou lajan nou an dola. Fòk yo ban nou l an dola. E toutotan ke nou pa jwenn yon repons, le gran Sid e depatman Sid e komin Okay, nou p ap debloke e nou kanpe. Nou prè pou nou mouri. Grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo boulèt se pou sè. Mèsi! Mèsi! Mèsi Filosca John, mèsi radyo VPS ki se radyo pa nou lan moman an e mèsi medya an liy yo ki tande m kòm premye nivo an liy. Nou di Makanaki kanari pa sou chen mechan pa visye, se pa pou granmesi ke m pote non an. Non kanari pa sou chen mechan pa visye sa se tout moun ki tande l. Mèsi e m remèsi tout mesye dam, jèn kou granmoun, timoun ki kenbe boulva anflame pou nou jwenn yon rezilta nan sa k ap fèt la. Tout jèn, tout granmoun, pèsonay, fanm kou gason, ann mete men pou n sove peyi Dayiti avèk lajenès. Mèsi tou lè medya. Bon bagay. Alò, e nou t ap tande Makanaki, donk, ki t ap pale, donk, de sitiyasyon e peyi a. Donk, deja, bagay yo ki konplike, e sitiyasyon ki trè kritik. Donk, sitiyasyon an ki trè kritik o nivo de vil lan. Donk, depi. Bon nivo nou la, nou la jiska samdi maten bonè bonè. San kanpe. Ok. Alò, e se konsa sa ye, donk nan vil la. E nou ap tande, nou t ap tande Makanaki, donk ki t ap pale. Alò, e donk deja genyen plizyè zòn ki bloke. E deja boulva la, la nou wè ki kanpe, e ki kanpe rèd, e donk ki pa vrèman genyen pasaj, donk pou e moun pase. Alò, e fè anpil pridans, jan ke m di nou, fè ti tchekòp sou fanmi nou pou n konnen ki jan yo ye, epi e nou menm ki nan live la k ap swiv bagay yo, e nou kapab toujou avèti yo pou n di yo fè anpil pridans oubyen gen yon ansanm de zòn pou yo pa pase. M konnen gen anpil moun ki pral e gade kòman ke yo kapab ravitaye, mete e kèlke pwodui e nan kay yo, e donk fè anpil pridans. Alò, se konsa sa ye. E donk nan vil la. Nou pral fè yon rive nan zòn e dèyè kwa pou nou gade kòman sa ye, èske dèyè kwa li bloke e tou sa. Alò ou menm ki nan live la pataje l, pataje l epi voye etwal pou kapab sipòte e travay premye nivo a. Donk voye etwal, voye zon anba ekran, w ap wè desen etwal la li an jòn, w ap kapab klike sou li epi w ap kapab swiv pwosesis yo donk pou kapab voye etwal. Bon, e nou rive kwa 4 chemen la, nou remake e gen yon seremoni e donk ki pral fèt la, donk mesye yo la ki pral pran lari a. Mesye yo la ki pral pran lari a. Donk nou pral fè yon rive, ann fè yon rive zòn dèyè kwa, epi apre sa na retounen. Donk pou nou gade kòman dèyè kwa ye, èske dèyè kwa li bloke. Donk nou pral gade e kijan sa ye. Mèsi René Rigaud ki voye 400 etwal pou premye nivo. E lòt moun yo, mèsi e pou sipò René Rigaud, lòt moun ki poko voye yo. E voye etwal, depi ke ou gen kat de kredi, ou kapab voye etwal. Se an giz de soutyen, an giz de sipò a travay premye nivo a. Donk, ou menm ki pa la, k ap viv e sa k ap pase yo, donk nou menm nou la pou nou fè w viv yo. Donk, pou sa, nou bezwen sipò tout moun. Donk, ki renmen travay la, ki apresye travay la. Alò, se konsa sa ye. Donk, nou remake la, donk sa se zòn dèyè kwa ke nou ye, Vènè. E nou remake moun kanpe agoch adwat, k ap gade anwo, k ap gade anba. Donk, ya, deja nou wè zòn nan la ki bloke, zòn nan ki bloke totalman. Pa vrèman gen pasaj, ann fè yon avanse pou nou montre moun yo. E donk, tout sa ke yo jwenn sou pasaj yo, yo bloke lari an. Donk, kakas machin, e tout sa ke yo jwenn bout fè. Donk, la, dèyè kwa la ki vrèman lòk, e ki vrèman lòk, e k ap pwoteste kont lavi chè, mizè, ensekirite, rate gaz, tou sa, se ansanm de pwoblèm sa yo k ap wonje nou menm nan sosyete a la. Donk, dèyè kwa la ki bare moun ki gen pou fè zòn ayewopò lan, Kans, Labòd, Kanperen, pa gen pasaj. Donk, y ap pwoteste kont lavi chè, ensekirite, e mizè, e pri pwodui yo ki pa sispann grenpe bwa. Donk, nou menm nou la pou n fè w viv e kòman sa ye. Ok, e donk nou ap retounen, nou ap retounen, e vrèman. Donk, nou pral rive zòn Kwa 4 Chemen paske nou wè e mesye yo la ki ap fè seremoni. Donk, pou yo kapab pran lari an. E yè, se konsa ke yo te kòmanse. Donk, pa yon seremoni ke yo t ap fè o nivo de Kwa 4 Chemen, epi aprè yo te vin pran lari an. Donk, ou menm ki nan live la, voye etwal, voye etwal pou kapab sipòte nou. E donk, depi ke ou gen kat de kredi, voye etwal. Ou menm ki poko janm fè sa ditou, se le moman pou fè l, pou nou wè kòman ke ou menm ou apresye travay la. Pa mete l la non. Mete l yon lòt kote. Ay konnen si gen bakòp idmo k ap vini la y ap poste. Yo pa gen posiblite pou yo achte galon gaz 500 dola. Yo pa gen posiblite pou yo achte sak diri a 850 dola. Yo pa gen posiblite pou yo jwenn 5, 600 dola ameriken pou yo peye ti avyon an. Yo di yo bezwen pase Matisan. Yo di yo pa kapab a ensekirite an. Yo di yo pa kapab avèk defakto Ariel Henry. Se poutèt rezon sa, yon fwa ankò, 8 septanm, popilasyon an chwazi pran lari an. Sa ke w te wè yè an pa anyen. Pou le moman la, sou wout ayewopò an la, pa gen posiblite pou menm pyeton pase. Nou menm, antanke jenn gason konsène anndan peyi an, ki mete vi nou a la dispozisyon pou mennen batay peyi an, n ap mande tout moun, pou le moman la, k ap gade live lan la, ki lakay yo, mache vin jwenn nou Kwa 4 Chemen an la, e dotanplis, nou pa bezwen lidè ki pral kache dèyè telefòn. Se nan kontèks sa, nou, mwen menm, Jefferson Amos, m ap mande popilasyon Gran Sid lan, Rete solidè paske nou menm ekip nou wè k la, nou pa vann lit lan rezon nou menm ki la. Avan n te vin nan batay pèp, nou chèche rezoud pwoblèm manje nou. Avan n te vin nan batay pèp, nou chèche te gen yon chanm kay pou nou dòmi. Se de rezon sa yo ki ka koz lit pèp lan pa ka mennen. Se nan kontèks sa a, nou chwazi di popilasyon an, yo mèt fè ekip sa konfyans, ekip sa pa youn nan ekip ki pral negosye sou mouvman 29 mas la. Alò, pa bliye, donk, anpil moun, jan de moun tankou yo, yo toujou ap repete sa, fè konfyans, fè konfyans, e yo p ap pran lajan pou kraze mouvman. Epi aprè sa, nou remake se menm yo menm ankò ki pran lajan pou kraze mouvman pèp la. Bon, jiska mentnan, pandansetan w poze kesyon sa w kapab swiv, jodi an la, nèg ki konn abitye poze jan de aksyon sa yo nan figi popilasyon Gran Sid lan, nou mete yo an karantèn. Lè w ap swiv le ka, ou menm antanke jounalis, m ta poze w kesyon kòm nèg ki fè pèp lan sibi, èske depi yè, èske ou wè figi yon grenn nan lari an la? Jodi a la, se jenn gason ki mete vi yo, fanmi yo a la dispozisyon pou revolisyon an, paske n konnen anndan yon revolisyon, gen moun ki pou mouri, gen moun ki pou viv. Nan kontèks sa, mwen, Jefferson Amos k ap pale avèk tout ekip mwen, nou prè pou nou pèdi lavi nou e nou santi nou nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Si n ret gade bagay la konsa, pito nou mouri nan batay, Pito nou mouri nan lari an, olye nou mouri grangou. Pito nou mouri nan lari an, olye nou mouri grangou. Ban m di nou, jodi a la, ou kapab gade, jodi a la, si n ap gade la, n ap wè tout moun ki kanpe avèk popilasyon an depi lè mouvman Matisan bloke a. Matisan gen 1 an 3 mwa depi li bloke. Al gade pou wè moun ki te kòmanse mouvman debloke Matisan yo kiyès ki rete ladan l. Enben ou kapab wè nou menm lajenès, batay sa nou lanse a, nou pa lanse l sèlman pou depatman Sid la, nou lanse l pou peyi a an jeneral. Paske menm le gran Che Guevara te di w sa, si w gen 10 bal nan valiz ou, konsève 9 pou moun ki anndan w, ki nan sen w, konsève youn pou ènmi an. Enben pawòl sa se yon gwo pawòl li ye. Se pou mwen montre w, lè yon bis sot la l pral Pòtoprens, gen moun k ap desann Deriso, gen moun k ap desann Tigwav, gen moun k ap desann Grangwav, gen moun k ap desann Maryani, men genyen destinasyon yo se pou Pòtoprens. Nou menm destinasyon nou, nou menm jèn ou wè k la, se koupe fache avèk modèl dirijan sa yo. Nou menm nou vle pran, nou vle pran desten nou an men, paske nou menm rèv nou se wè ke Ayiti chanje pou tout pitit li. A vle di nou menm nou mande popilasyon an rejwenn nou nan batay sa n ap fè a la ki pou debloke Matisan, paske Ariel si l pa t yon enkonpetan, si Ariel te yon moun, yè nou pa gen okenn dirijan pandan peyi l te an difikilte pou l pa t ap chita ap chache solisyon. Menm yon twit li pa fè. Se sa k fè jodi a la nou menm nan Sid, nou di konsa, n ap pran baton peleren nou an men pou nou chache batay chanjman an pou peyi a. Ou sou premye nivo. Alò, kòman ou konprann vwayaj Ariel fè, kote ke li ale an Florid yè la? Ban m di w yon bagay, Ariel tout moun konnen se an misyon li ye. Mwen m te toujou trete Ariel de yon gouvènè. Dayè se yon senp twit ki te mete Ariel sou pouvwa a. Pa gen nan okenn peyi serye pou yon premye minis alafwa premye minis prezidan pou li di w li deplase pou l al rankontre avèk antreprenè. Men ou wè le minis dèzafè etranjè Généus? Men ou wè lanbasadè Dayiti a Washington? Kote moun sa yo? Se moun sa yo ki reskonsab relasyon entènasyonal. E fò m di w, mond lan se nan yon pla men li ye. A lèd de telefòn, envestisè ou panse pral vin atè, pral vin envesti la? Yo pa konn tout sa k ap pase, pase nou menm nan peyi a la? Se pou mwen di w, Ariel al regle afè pa l. Se sa k fè nou di konsa, etandone Ariel se youn nan prezime asasen Jovenel Moïse yo, FBI, CIA te kòmanse ban nou kout men paske y arete Rudolph Jaar, y arete John Joël Joseph, nou tou mande men yon gwo pwason ke non l tranpe nan lanmò Jovenel pou yo tou kenbe l lòt bò a. Nou tou mande yo rann nou sèvis sa, tou kenbe Ariel li pa bezwen vini. Paske nou menm nou bouke, nou pa kapab ankò. Nou menm nan depatman Sid, pa gen gaz nan ponp, pa gen gaz nan ponp. Kòman w vle? Pa gen gaz nan ponp kounye a la. Pa gen gaz nan ponp. E, kòman lekòl pral ouvè 3 oktòb la? Di m kòman. Bon, nou menm jounalis yo, ban m di nou, nou menm ki la, nou gen madanm, nou gen pitit. M ap lanse yon apèl bay lapolis, paske nou gen pou nou pran direksyon èpòt la. Nou gen pou nou pran direksyon èpòt la. Tout moun, n ap fè l a la manyè de Sri Lanka. Premye fwa yo pral wè pèp ayisyen an, yo pral di li te fè yon bagay sivilize, yon bagay santi bon. Nou mande tout moun pran nat yo, pran dra yo, pran moso ranyon yo, pran katon yo, sa yo genyen. Nou pral nan direksyon èpòt la. Paske nou wè se li menm ki enpòtan pou Ariel. Paske avyon ap vole, depi avyon vole, Ariel p ap di anyen. Kite maten an la, yon avyon pa vole, w ap gentan wè l lage yon twit. Lòt jou ou te ka wè egzanp lan byen senp. Ti Claude te mouri anwo a, li pa t menm te deplore lanmò Ti Claude. Sèlman te lage yon twit pou l di nou boule yon avyon ki koute lajan. A vle di nou menm, nou pral pran responsablite nou pou n al kouche devan èpòt la. Pa gen barikad k ap debloke. Wi, wi, chak jou avyon vole. Pa gen okenn barikad k ap debloke. Enben, moun yo pase depi yo mete yo nan èpòt la, moun yo pran, moun yo degaje yo pran lapye, yo pase pa fon frèt. Nou menm se avyon k pou pa vole ditou pou peyi a soti nan sa l ye la. Antoulèka, jounalis yo, m kontan pale avèk nou paske batay la pa piti. Mete men avè nou, nou mèt fè ekip sa a konfyans, Amos, Kelly, Rebèl, sa nou pa wè yo yo menm, nou deja konnen. Okay, gon gwoup nèg ki se tyoul Ariel, epi men sa m ap mande nou pou m fini paske fò m ale, fò n fè preparasyon. Okay, ban m di nou sa ki gen la. Di m yon nèg nou konnen ki direktè jeneral Okay, nan yon ministè. Di m yon nèg nou konnen ki yon minis, alevwa pou premye minis nan gouvènman sa a. Tout se tyoul Ariel yo ye. Yo la pou yo siveye, rapòte. Se sa yo fè sèlman. A vle di m pa bezwen site non yo, nou deja konnen yo. E gen de senatè, se abstansyon yo te konn fè sèlman nan palman an. A vle di yo pa t janm te vote anyen, a vle di m vle di nou batay sa e nou k ap mennen l. Batay sa pa gen mèt. Se popilasyon sa w wè la k ap mennen batay la. Etandone fòk gen moun ki pou bay direksyon. Nou menm antanke lidè n ap bay direksyon, men nou pa mèt batay la. E pa nou k mete moun sa yo deyò la. E lavi chè, pa ka manje, pa ka bwè, ki koz ou wè moun sa yo reyini la. Se sa k fè yo menm tou fò yo chache manje pou yo manje. E n ap lanse yon mesaj klè avèk gouvèneman an, n ap di, mouvman k ap fèt la pa gen machandaj. Pa gen, nou pa bezwen pòs nan gouvènman Ariel lan, nan gouvènman defakto a. Dayè nou konvenk, nou tout moun konprann ke Ariel se yon defakto, li pa gen plas li la, dayè tonbe l tonbe la, li pa gen manda, li pa bezwen anyen, e nou pa bezwen anyen nan men l. Tout sa, n ap di l konsa ke toutan barikad li mete pou nou ant Okay a Matisan an, toutan l pa leve, barikad isi yo p ap leve. Toutan barikad li mete ant pèp la avèk sak diri an, toutan barikad sa pa sòti, barikad pa nou yo p ap sòti. Mesaj la klè, Ariel pran leson, pran nòt. N ap di Ariel deyò deyò nèt, kòm li vwayaje, pandansetan pèp la ap mande manje, pandansetan pèp la ap mande pou yo jwenn transfè yo an dola, pandansetan pèp la ap mande pou tout pwodui nesesite yo, pou yo retire 50 pousan sou pri pwodui sa yo. Nou menm jodi a, jèn gason, nou mande pou sak di a retounen nan plas 1000 goud ayisyen ke l te vann nan. San sa, batay popilasyon Gran Sid lan p ap kanpe. Menm lè tout kote ta chwazi kanpe, nou menm pèp Gran Sid lan, n ap kontinye batay paske pwoblèm nan se nou k ap soufri l, sak siman se nou k ap achte l 400 dola, se nou k ap achte sak di a 850 dola, nou kanpe jiskaske Ariel Henry defakto bay tèt primati. Se tout. Epi, kèk nòdès nan vil mèt kontinye ret anba kabann kote w ye a kite pèp la manifeste. Vwala, medam e mesye, nou t ap tande yon ansanm de sitwayen la, donk ki donk t ap fè pase mesaj yo. Alò, se konsa sa ye, nou menm nou la pou n fè w viv. Donk, sitiyasyon an, kòman vil Okay ye deja. Nou te fè trafik lari an, deja gen kèlke zòn nou wè ki bloke, tankou Pon Salomon, donk ki bloke, e donk gen boulva la osi ki pa gen pasaj, donk se konsa sa ye nan vil la. Alò gen yon seremoni k ap fèt la, donk pou kapab pran, yon fason pou mesye yo kapab pran lari an. Pou pwoteste donk kont yon ansanm de pwoblèm tankou ensekirite, lavi chè, mizè, donk grangou, pri pwodui yo ki pa sispann grenpe bwa. Alò, e ou menm ki nan live la, donk pataje l, e pataje l nan gwoup Facebook yo, e answit e voye etwal pou kapab sipòte travay premye nivo a. Se mwen men pou li ta souse mwen fò l ta souse rasin mwen. Mwen gen rasin anba tè anba dlo nan rache lòt bò dlo anba mòn toupatou laginen. Manman gen pou l pa betize avèk mwen. Sa manman yo ki di afè mache mwen men pou yo ta manje mwen fòk yo manje rasin mwen. Nou nòde. Ki di lape souse mwen, men pou li ta souse mwen, fò l ta souse rasin mwen. Mwen gen rasin anba tè, anba do, nan raje lòt bò dlo, anba mòn toupatou nan Ginen. Mwen pa fout kite moun vin betize avèk mwen. Bous tabak mechan woy! Bous tabak mechan woy! Bous tabak mechan woy! Li soti nan mas pèp la, li pi rèd woy. A ki sa w ye? Kriminèl woy, pito m te mouri kriminèl. O kriminèl woy, pito m te mouri kriminèl. Kriminèl woy, pito m te mouri kriminèl. O kriminèl woy, pito m te mouri woy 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 woy. Pase m te fè bagay sa, pito m te mouri kriminèl. Y ap antre dan si lakou lakay mwen. Y ap antre dan si lakou lakay mwen. Grenn pa grenn, yo tout ap antre, antre y ap antre nan lakou lakay mwen. Yo di flè, kisa nou vin chèche papa? Yo tout reponn, mwen vini pote flè o. Lè mwen gade move zèv yo pote papa. Yo vin sal si lakou lakay mwen. Yo vle sal si lakou lakay mwen. Kisa pou m fè pou yo sot ladan machèt pou m pike pikèt pou m Gon nèg ki ta tcheke gaz, yon ti gaz wi. Tout moun ka retni chante a. Yon vanyan ki di lape manje mwen. Jan nou tande an la, se yon pèsonaj ki santi li nan grangou, ki santi mizè a tèlman rive sou li, li santi ke l pa kapab ankò. Jodi an di pou la premyè fwa, li antre nan batay popilasyon an pou l vin defann enterè l, Paske l di souf li poko koupe, li gen pitit pou l bay manje, li gen moun ki sou kont li. Jodi an la, jan w ap gade l lan la, l an difikilte menm pou l bay lakay li manje. Se youn nan rezon ki koz li nan lari an jodi an la. Jodi an la, n ap mande tout popilasyon, jenn gason, jenn fanm ki la, nou gen enterè, nou menm ki gen pi piti aj pase l, pou n kontinye batay lan jodi an pou l kapab sòti nan mizè ke l retwouve l jodi an la. Mèsi. Jodi a la, n ap mande pèp la reyini avèk nou. Ou mèt ale, ou mèt ale wi, Fènèy. Ou mèt ale wi. Nou fè jounen n ap pale devan laprès. Ann ale, ann ale, wi. Pale, pale. Non, m pa gen anyen n ap fè, n ap fè. Ann kontinye pou nou ka lage manif la. Pale, pale, pale apre rebèl la kontinye. Non, li mèt kontinye, li mèt kontinye. Pale nan laprès la an priyorite ke sa m ap fè a. Non, men talè a ou menm, ou te fè l tou. Non, se dwa m pou m pale. Kache, kache dèyè telefòn yo, y ap ranse. Manifestasyon lè pou Pale, n ap pale, m pa gen rezon. Yo, men pa 300 moun. Mesye, fè chèk gaz sa. Sa, se yon mayi moulen peyi. Se pwodiksyon nasyonal li ye. Mayi a, li gen yon koulè jòn, ki gen yon ti tèt blan ladan. Jòn vle di trayizon, fon ti avanse mwen pou m ka wè espas kwa. Mesye, moun nan te gen yon moto pou mwen de ti bidon gaz. Mwayen nan, tout sa k trayi nan yo, malè avèk yo. Sa wè k blan k lan mitan nan yo, nou dwe itilize yo kont tèt yo, olye nou itilize yo pou yo detwi Ayiti. Ayiti k te konn ba lemond manje, Ayiti k te konn ba lemond sik, lemond kafe, Ayiti 3 pisans nan mond lan te konn ap goumen pou li, kounye a k vin tounen yon salopri, vin tounen yon peyi k sal. Nou mande fòs Ginen an ki te soti an Afrik, ki te vin nan tèt zansèt yo pou nou refè pwodiksyon nasyonal ba n manje, pou nou reti kouri dèyè boujwa santi k ap vin avèk ti ri espageti vye radòt ki pa vle pwodiksyon nasyonal mache, pou n kouri dèyè yo, epi pou n ba lakay nou manje, pou anba lakòt Jeremi pou ba peyi a manje, pou Gonayiv ba peyi a manje. Ayibobo! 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 Wi, ann n reponn avè m, wi fò nou ba tèt nou manje, ann ale. Wi fò nou ba tèt nou manje. Espri yo dwe akonpanye n. Espri yo dwe akonpanye n. Pou ban nou fòs. Pou ban nou fòs. Pou ban n kouraj. Pou ban n kouraj. Pou nou batay. Pou nou batay. Pou nou ba peyi a manje. Pou nou ba peyi a manje. Pou timoun k ap vin demen yo pa pase mizè. Pou timoun k ap vin demen yo pa pase mizè. Nou dwe met tèt ansanm. Nou dwe met tèt ansanm. Pou n kouri dèyè divèsyon. Pou nou kouri dèyè divèsyon. Pou nou libere Ayiti. Libere Ayiti. Tout bon vre. Tout bon vre. Pou n libere. Pou n libere. Pou n depase Repiblik Dominikèn. Pou n depase Repiblik Dominikèn. Pou nou gen mwayen. Pou nou gen mwayen. Pou lòt nasyon vin travay lakay nou. Pou lòt nasyon vin travay lakay nou. Pou tout pitit Ayiti atravè lemond. Pou yo retounen Ayiti. Pou yo retounen Ayiti. Pou l pi bèl nan Karayib la. Pou l pi bèl nan Karayib la. Pou l pi bèl an Amerik la. Pou l pi bèl an Amerik la. Viv la libète! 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 Fò n pran libète tout bon vre. Fò n pran libète tout bon vre. Ayibobo! Ayibobo! La se te Rebèl Konnen ki t ap pale avèk. Yo di y ap sanble pwen. Nou nan kòlè a, yo pa ka fè nou. Nou nan kòlè a, yo pa ka fè mwen. Nou nan kòlè a, yo pa ka fè mwen. Sa se Veve. Chante, chante. Nou nan kòlè a, yo pa ka fè mwen. Nou nan kòlè a, yo pa ka fè mwen. Nou nan kòlè a, yo. Nou nan kòlè a, yo pa ka fè mwen. Anyen yo pa ka fè vre. Anyen yo pa ka fè vre. Yo pran kòlè, anyen yo pa ka fè vre. Yo pran kòlè, anyen yo pa ka fè vre. Se pa sèl Ariel Henry pwoblèm nan. Se klas boujwa santi salòp ki dèyè do senatè yo, dèyè do depite yo, dèyè do direktè jeneral yo, dèyè do minis yo, dèyè do prezidan yo. Se yo k pwoblèm Ayiti. E se yo pou n touye pou Ayiti ranje. E se sa gen de politisyen ki fè pati sistèm nan pa vle m di. Se sa Youri pa vle m di, paske l p ap janm denonse sistèm nan. Li se pitit sistèm nan. Yo! Fò n touye moun pou n touye pou Ayiti ranje. Paske se yo k pwoblèm nan. Se yo k ap antre zam. E se yo k ba politisyen yo lajan pou yo vote dè lwa kont nou. Se yo k pa vle pwodiksyon nasyonal avanse. Popilasyon fò nou idantifye El Niño. El Niño se pa Ariel. Ariel son tchoul, Ariel son restavèk. N ap fè yon batay pou n dechouke sistèm nan. E lè nou fè batay sa pou lekòl ouvri. Lekòl p ap ouvri avèk nouvo sistèm sa. Dechoukay li ye jodi a. E sa nou wè k ap fèt la, se li menm zansèt nou yo te konn fè pou yo te libere peyi. ke si w konn orijin Dahomey, se Benen. Nan, yo te voye chache esklav vin peple sou tè sa. Soti nou se desandan esklav. Alò jodi a te fè nan seremoni Bwa Kayiman. Yo ban nou kou a. Yo ban nou kou a. chè, bagay sansye, m ap pran kou. Maji nwa, nan peyi Kongo. Delege a pa ka konprann. Delege a se lòj ki itilize espri nan oksidan. Tout mason lòj, yo pa itilize maji nwa. E yo se ènmi peyi a. Tout sa m di repete. Dlo. Dlo. Se ou k bay lavi. Se ou k bay lavi. Pa gon moun ki pa itilize w. Pa gon moun ki pa itilize w. Dlo ou dwe ban nou lavi. Dlo ou dwe ban nou lavi. Sa k ap fè n mal yo ou dwe touye yo. Sa k ap fè n mal yo ou dwe touye yo. Pou yo pa ta mouri. Pou yo pa ta mouri. Pou yo pa ta janm sèvi ak dlo. Pou yo pa ta janm sèvi ak dlo. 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 Mwen mande w pou pete fyèl yo. Mwen mande w pou pete fyèl yo. Tout espri nan dlo. Tout espri nan dlo. Mwen mande w pou fè ni touye lòt. Pou fè ni touye lòt. Mwen mande w pou fè ni denonse lòt. Pou fè ni denonse lòt. Mwen mande w. Mwen mande w. Pou fè lè y ap bwè w pou yo gen ògèy jiskaske yo toufe. Ògèy jiskaske fyèl yo pete. Sibi. Sibi. Rejwenn tout lòt espri de dlo yo. Rejwenn tout lòt espri de dlo yo. Rivyè. Rivyè. Lanmè. Lanmè. Sous dlo. Sous dlo. Letan. Letan. Mande pou nou touye yo. Mande pou nou touye yo. Pou nou touye moun ki anpeche Ayiti avanse yo. Pou nou touye moun ki anpeche Ayiti avanse yo. Ayibobo. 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 Yo p ap ka konprann, yo p ap ka konprann. Yè m vin nan yon bonm, jodi yon lòt bonm. Bon bagay la pran pou nou dèyè kwa pou nou fè se moun nan pase pou nou. Jodi a la depi m pa gen mas nan men m, m ap pran lari a nou menm, fò m gen mas nan men m. Gwo mas nan men m pou m pran lari a, m pa ka pran lari a de men konsa, fò m gen gwo mas. N ap repete avè m, kafe anmè sa! Kafe anmè sa! N ap bwè la tout mechan ki anpeche Ayiti avanse. N ap bwè la tout mechan ki anpeche Ayiti avanse. Nou p ap konnen zanmi. Nou p ap konnen fanmi. Nou p ap konnen fanmi. Depi w anpeche Ayiti avanse. Depi w anpeche Ayiti avanse. N ap touye w. N ap touye w. Wi. N ap batay. N ap batay. Pou n sove Ayiti. Pou n sove Ayiti. Pou timoun k ap vin dèyè yo. Ayibobo. Yo ban nou kou a. M ap tann lanmò mwen, m ap rele mèt agwe o, vin pote lavi m o Bondye. Pa di m koule o, soti Lagonav pou n rive Pòtoprens. Fò chante a. Batiman m kreve. Lanmè Moyiz mwen rive batiman m kreve. Reken kanpe sou de ran pou l pran viza m o Bondye. M ap tann lanmò, m ap rele mèt agwe o, vin pote m sekou o Bondye. Batiman m koule o. Gran lakou. M ap rele mèt agwe o, vin pote m sekou o Bondye. Batiman m koule o. M ap rele mèt agwe o, vin pote m sali o Bondye. Ok. Nou va repete avè m. Sèl. Sèl. Ou menm ki ranje sa. Ou menm ki ranje sa. Ou menm ki gate sa. Ou menm ki gate sa. Mande w pou ranje m. Mande w pou ranje m. Mande w pou ban nou fòs. Mande w pou ban nou fòs. Pou n goumen. Pou n goumen. Pou n sove Ayiti. Pou n sove Ayiti. Sèl. Sèl. Mande w. Mande w. Malfektè yo. Malfektè yo. Sa ki anpeche Ayiti avanse yo. Sa ki anpeche Ayiti avanse yo. Pou touye yo. Pou touye yo. Pou pete fyèl yo. Pou pete fyèl yo. Ayibobo. Ayibobo. Sale bounda yo. Pete bounda yo. Sale. Nou manifeste, se pa lajan, se pa peyi n ap mande. Pou nou manifeste, pou nou manifeste, nou gen dwa pou nou manifeste. Oh. Se pa lajan, se pa kokayin n ap mande. Nou gen dwa pou nou manifeste. Nou gen dwa pou nou manifeste. Nou gen dwa pou nou manifeste. Se pa lajan, se pa kokayin n ap mande. Pou nou manifeste. Nou gen dwa pou nou manifeste. Nou gen dwa pou nou manifeste. Bò kote m bouye konpè, bò kote m bouye tande menm. Lè konsa. Dechoukay, dechoukay boule. Vwala, medam e mesye, nou t ap asiste yon seremoni mistik avan ke mesye yo la pran lari a, avan ke pèp la pran lari a. Donk, se konsa sa ye, nou an dirèk Okay, donk o nivo de Kwa 4 Chemen. Ale non mesye, pran devan. Ale! Alò, e nou ap remèsye tout moun ki te konekte ansanm avèk nou, ki t ap swiv live la. Alò, n ap di w mèsi, e kèlkeswa kote ke w te branche nou, nou di w mèsi. Donk, nou gen, e, donk, e, jodi a la, kote ke, e, genyen sètèn zòn ki bloke, tankou Pon Salomon ki bloke, e genyen boulva 4 chemen an ki bloke, genyen zòn dèyè kwa a o nivo de Vènè ki bloke osi. Donk, mèsi tout moun, e tout moun. Alò, n ap kwaze nan yon pwochen live oubyen nan yon pwochèn videyo. Mèsi. Ayisyen! Bon, mesye, nèg la, mesye.